Èske w te konnen ki diferans ki genyen ant 3 tèm sa yo? A gente, a gente, a gente. Si w pa t konnen, rete jiska lafen videyo sa. A gente, lè ke li separe a, li se yon fòm lokisyon ki vrèman itilize an pòtigè, nan langaj pale, e li ranplase pwonon pèsonèl nós. Pou nou menm ki se moun ki pale fransè, ki pale kreyòl, a gente li kapab tradui on an fransè e nou an kreyòl. Sa vle di ke si ke mwen di a gente vai, on va, se menm bagay la si ke m di nós vamos, nous allons. Men, gen yon diferans. Lè ke ou itilize a gente an, vèb la sipoze o sengilye e nós, vèb la sipoze o pliryèl. A gente, lè ke li kole a, li, selon definisyon diksyonè Michaelis, li vle di moun ki aji, moun ki egzèse yon aksyon oubyen ki fè yon efè. Egzanp, agente policial, agent de police, agente de viagens, agent de voyage. Eu sou um agente secreto, je suis un agent secret. A gente. Sa se yon ekspresyon ki bay ide ke egziste moun, gen moun la. A, li soti nan vèb haver ki vle di avoir an fransè. Há gente que, em vez de destruir, constrói. Il y a des gens qui, au lieu de détruire, construisent. Donk, pou n rezime, a gente se yon lokisyon ki yo itilize nan langaj kolokyal, ki ranplase nós. A gente e kole a, se ou ki itilize pou kapab egzèse yon aksyon. A gente an, se pou moun ki la. Donk, si w ke ou te renmen videyo sa, n ap mande w va bay yon like e enskri sou chèn nou an. Até mais!